Fresh. M bon sou ti fe likè a. Kounye a la m pral byen pase. Ou konprann? Byen pase bagay. Kyèt! Sa viv. Se la, baba. Se la. Ay, trè serye. Sa gen motherfucker. Ah, m poze. Ah, ou fè m yon kaka avè, se pa pat menm mouye m t ap koupe. E de pwèt ou m t ap koupe m met youn nan chak pòch ou fè m. Kòman m fè w kaka? Ah, vòlè ou ye menm. M fè w pete. Pete ou fè m menm. Ah! Kounye a m sa k pase la nan kaka. Ou pete monchè. Ok, ok. M panse men, ane pase men, 2023 ou pa t ka achte tenis, kounye a 2024 la ou gentan pou achte. Paske konn men, tout moun ki pa t gentan fè pwogrè an 2023, men nan 2024 la, men tout ap fè. Sa yo k konnen. Wi men, paske ane a gon jan l vin ye men. Ou pa tande konbyen mwa yo di w l pote kounye a? 457 mwa. Konbyen mwa l pote? 457 mwa l pote kounye a. Ah, ou pa konn anyen menm. M gon kalandri a lakay la menn, yè swa m al gade ladann menn. Ou konnen tout ane pase, yo toujou pote 300, 300, konbyen? 365. Ah, ane sa de boulèt mwen baz. Li pote 802 jou. Wi men e konsa ane a ye, ebyen ane sa ou gentan pou achte tenis ou pap vòlò tenis ou nan ankò. Baz. Ou wè tankou pou mwa frè. Pale dwòl avè m papa. Ou wè tankou pou semèn, li pot 83 semèn pou ane sa. A e bon lò m ap bo la. Talè m ale baz. Ah ok.